Gwo bonjou, bèl bonjou, bèl bonswa pou nou tout fanatik e kanal sa, kòman nou ye? Jodi a se avèk anpil jwa nan kè mwen rantre lakay ou pou mwen kapab vin fè yon ti pale ansanm avèk nou sou sa ki gen a wè avèk cheve mwen yo. Kote ke nou konnen se yon bagay ke mwen te konn fè ase souvan, prèske chak semèn, chak fen semèn, mwen te gen, e pa fen semèn non, chak kòmansman semèn, presizeman nan jou dimanch yo, m te konn toutan pase pou m prezante nou yon ti videyo, montre nou kòman ke m ap jere ti cheve yo, paske premyèman nou pa gen anpil, nou pa gen anpil, nou oblije sa nou genyen an. Nou toutan goumen pou nou pote ti swen pou li, yon fason pou nou kapab kenbe yo an vi, se menm jan avèk kò ou. Nou konnen kò a ki, kò a bezwen yon pakèt aliman pou kenbe li an vi, yon pakèt vitamin pou kenbe w non sèlman an sante e gen ladan yo tou ki pou ede w konbat kont yon seri de maladi ki kapab dèyè kraze kò a. Alò pou w rete an vi, gen bagay ke ou bezwen manje, ou bezwen konsome pou kapab rete an vi, enben se menm jan avèk cheve a tou. Gen bagay tou ou oblije fè pou li, pou l kapab rete an vigè. Ebyen se sou tout rezon sa yo ki pouse m pase fè ti videyo sa pou nou kapab fè yon ti pale sou sa menm. Paske dènye moman sa yo cheve yo tèlman ap kase. Kase men m gen bon 2 3 tan. Avan ke mwen ale pi lwen, mwen vle salye d'une manière spéciale tout fanatik kanal la ki toutan rete fidèl avèk nou. E mwen vle salye tou tout nouvo moun ki pral gen pou fè pati kanal sa, ki nou kapab di nouvo manm. E n ap salye tou e ou menm ke videyo sa pral gen pou rive sou ou e ki pa t konn asiste nou otrefwa, ki pral asiste nou pou premyè fwa, yon salitasyon toutafè espesyal pou nou. Deja mwen swete nou yon bòn fen dane. E mwen swete siksè, sante pou chak grenn konpatriyòt. Se sa sèlman nou kapab di paske nou pa kapab swete pi plis pase sa. Se pa paske bouch nou pa pèmèt nou swete l non, men nou konnen sitou pa bò lakay nou de jou an jou bagay yo prale de pi mal an pi mal. E sa fè m di pa bò lakay nou, se paske m konnen tout kote gen ti pwoblèm pa yo, men bò lakay sa pi mal. E sou mo sa, nou konnen depi gen sante, n ap kapab goumen, n ap kapab lite pou nou wè dè e dè lòt jou ankò, pou nou fè dè e dè bagay, pou nou reyalize dè pwojè. Sou rezon sa k fè, chak ane m pa gen pi plis ke sa, mwen swete zanmi m yo ke sante. Sante. Ke Bondye ba w fòs pou kontinye lite nan lit ke n ap mennen an. Wi timoun, ti videyo sa mwen fè li, se yon fason pou m kapab montre nou, mwen vin fè yon ti pale sou sa menm. E sa m vin konprann de cheve. Cheve, dapre eksperyans mwen menm m ap viv la, men sa m konprann de li. Lontan m te konn panse, di nan tèt mwen ke a la minit ke w leve w lave cheve w, savonnen w, mete pase chanpou epi w grese cheve w, tout bagay deja oke, ou pa bezwen fè anyen ankò. Ebyen, malgre m te konn ap preche sa a lontan, men m pa t janm pase yon bon tan konsa ke mwen pa fè yon idratasyon toutafè konplè nan tèt mwen. Anpil fwa, avèk kesyon ke pa gen tan, manke tan, mwen inikman lave cheve a, epi apre m pase pomad, m grese yo, epi tout semèn nan fè cho, pafwa m fè cho a, e pa demele yo vrèman, m sèlman pase krèm ladan yo, epi m fè yon jan m mare yo, kòmsi m vlope yo. Ebyen medam nou pa mande m kont, epa nou pat voye rele m, se mwen kap eksplike w. Cheve m vin rive nan yon degre la, cheve yo tèlman ap kase, se pa grennen non, kòmsi lè w di cheve a soti, li pi bon lè ke cheve a soti tou long, li soti tou long ke lè li ap kase ti bout ti bout. Mezanmi se di map di nou, cheve m ap kase ti bout ti bout. Mezanmi m mande sa kap pase, kisa m fè? M di bon, èske se pwodui m ap sèvi? Bon, m vin konprann lè m te konn ap itilize pwodui a kòrèkteman, nòmalman, m pa t konn gen okenn pwoblèm ansanm avèk li. Kounye a m vin ap poze tèt mwen kesyon, m mande reyèlman kisa k ap pase konsa? E m vin an dout. Men, m vin raple m, premyèman, sa m te konn fè e chak semèn yo, ebdomadè nan tèt mwen, kote ke m te konn fè yon bèl idratasyon, m te konn fè de melanj ki te konn trè bon pou cheve mwen, m vin pa fè yo ankò. M tonbe an neglijans, sèlman lave cheve a, mete pomad epi toudoubeng. Epi yo konnen m peye konsekans lan. Men tout peye konsekans lan ankò gon lòt eleman m vin konprann lè yo di w e wè gen yon magazen w al achte, gon seri de moun yo mete la ki la pou akeyi w, ki pou vann ou. Isit menm se konsa sa ye. Lè w parèt, se yo menm ki pou endike w pwodui ke w bezwen an. Menm yo menm sa a, gen pwodui w mande yo, yo poze w kesyon, yo mande w pou kiyès li se pou ou, ebyen menm yo menm nan, alò ki pa menm jan avèk lakay nou non, lakay nou pa gen sa, depi w pote lajan, e ou bay lajan, toudoubeng. Kisa yo mande w? Sa w pwodui w ap achte a, se pou ou li ye? Wi, se pou mwen. Yo tou di w, mwen menm si m te ou menm, m pa t ap mete pwodui sa nan tèt mwen non. Paske, pwodui sa, se vre sa w pral fè a l ap ba w rezilta, men apre w ap pral li bay yon lòt konsekans, li fè, li gon efè negatif ke l fè nan tèt la aprè. A, e m sonje nan jou ke youn di m sa yon premye fwa. A m di mwen vle l, m ap pran l kanmenm. M achte l. Alòske premye pwodui m te konn itilize avèk gam pwodui ke m genyen an, m pa t janm te konn gen pwoblèm sa ansanm avèk li. A m di bon, e m renmen jan e reyaksyon l fè. M ap achte l. Mwen, ban mwen, se mwen, se desizyon m ap pran. Li vin fini, mwen ale ankò, m achte yon lòt ankò. Menm moun sa yo rele Rizzy Vendedora, ki ap yon, e pa menm moun nan non alò m vle di w nan menm magazen an m ale toujou, mwen re rankontre yon lòt sèt fwa si ki diferan de premye moun m te wè a pou w pa al konprann kòmsi se yon, se menm moun nan, sa vle di tout yo endike w pou sa. Mwen jwenn yon lòt ankò, mwen di li, mwen bezwen tèl pwodui. Li di menm bagay la, li di m se pou ou. E isi cheve krepi yo, yo rele yo crespo. Yo di m konsa, pou cheve krepi, si m te ou menm, m t ap itilize tèl pwodui. Paske li fèt pou sa menm. Paske pwodui sa a ke w pral mete nan cheve w la, se vre wi lè w mete l li ka ba w bon rezilta a, eskize m, men aprè, L ap kase cheve a ou konn sa. M pran l toujou pou yon dezyèm fwa. M pran l toujou. M a m di a ou mèt ban mwen l. Mwen achte l. Sètadi lè w wè medam yo apwoche w pou yo di w konsa, pa achte tèl pwodui. Se pa paske yo rayi w ni se pa paske yo bezwen w depanse pi gwo kòb non. Anpil fwa ou menm ki sa k nan tèt ou? M pral achte pwodui m abitye sèvi a oubyen m ap achte yon pwodui ki vann pi ba pri. Men san teni kont de konsekans yo. Ebyen mwen vin konprann sa. Ki pa menm jan avèk bò lakay non. Bò lakay depi w te vini w pote lajan bay ou achte w peye fini pèsonn moun pap di w anyen. Paske se achte w te vin achte ou achte al fè wout ou. Ebyen isit pa konsa. Se tout sa vin montre m ke gen anpil travay pa bò lakay nou bezwen fè pou nou kapab di nou gen yon peyi. Ban m fin anchene avèk sa m t ap di a de konsekans pwodui a. Pa rantre nan yon lòj, se konsa yo di isi, pa rantre nan yon magazen kosmetoloji, kosmetik, pou di ke m pral achte tèl pwodui, o m bezwen sa k pi ba pri a piske li fè m byen, li pa fè m anyen, se li menm m ap achte. Lwen de la. Toutan swiv endikasyon medam yo, paske wè sa y ap di w la, yo menm, yo anseye yo pou sa. Epi tou, yo la menm pou endike w a sa ki ap fè w byen an. Yo gen dwa endike w li, li pa ale avèk cheve w, men yo endike w avèk nati de cheve ke w gen nan tèt ou a pou yo endike w vè pwodui k ap bon pou li a. Èske nou konprann sa m ap di w la? Depi yo voye je w, premyeman yo poze w kesyon. Apre w fin reponn ou, yo gade cheve w, epi yo mennen w nan pwodui menm ki fèt pou tip de cheve ke w genyen an. Mezanmi se vrèman enpòtan, paske mwen pase la aktyèlman pou sitiyasyon an. Mwen itilize pwodui sa ke mwen ap pale nou an prè de 3 a 4 mwa. Bon, m pa konnen, petèt si m twonpe m, si l ta pi piti, 2 mwa edmi, 3 mwa. M pa vle egzajere. Cheve m tèlman ap kase ti bout, ti bout, ti bout, ti bout. Kounye a m di non. Se sèl li menm ki depaman nan gam pwodui ke m genyen. Kisa l ye? Se yon jèl. Jèl ke mwen te konn itilize a, se te yon jèl san alkòl ke m konn itilize avèk gam pwodui ke mwen lave cheve mwen, idrate cheve m, ki gen mask, ki genyen kondisyonadòl, ki genyen chanpou, tout bagay. Ebyen, mwen gen yon jèl ke m konn itilize ansanm avèk li, se yon jèl nou kapab di ki lèv, ki pa gen alkòl. Sètadi, jèl san alkòl la, li menm anpil fwa se avèk fwi yo fèt, se yon jèl ki toutafè natirèl, ki pa pral fè cheve w anyen, ki pa t konn fè m anyen. Piske mwen wè definisyon jèl sa a ke mwen achte a, lòt jèl m te vin twoke a, pi briye m pote boure sou li, malgre medam yo a de repriz yo di m non pa achte l, mwen achte l, ebyen, nou konn sa ki vin pase, mwen peye e m peye, m peye konsekans lan. Kounye la menm, m di bon, m pa ka fè dout sou pwodui ke m ap sèvi depi dè tan. Si gen yon bagay ki ka fè m yon bagay mal e m te gentan gen avètisman, li p ap lòt bagay ke jèl sa. Ebyen, lòt jou mwen tounen nan menm magazen sa a toujou. M di medam yo, mwen bezwen. Sèt fwa si, mwen kounye a se mwen k ap mande. Mwen bezwen yon pwodui pou repare. Non, m pa di yo pou repare non. Mwen di yo cheve m ap kase. Cheve m ap kase. An kounye a yo di m ebyen oke. Kounye a w bezwen yon pwodui ki pou repare cheve a. Èske nou konprann kisa ki rele peyi òganize? Kounye a w bezwen yon pwodui pou repare cheve a. Kounye a yo endike m vè yon lòt pwodui ki vin rann ke kounye la, menm pwodui m te konn itilize ki pa t konn fè m mal la, m oblije tou chanje l tou. Èske nou konprann? M tou chanje l tou. M oblije chanje kondisyonadò, m chanje. Se sèl maskara m poko chanje, men m vin jije nesesè fòk mwen retire maskara ki depaman nan mitan yo, m mete yon lòt maskara. Ebyen, kounye a m di medam yo, kounye a, se m vin pa ka fè tèt rèd ankò. Tout sa yo chwazi pou mwen, dabò yo montre m li, yo fè w santi odè a pou wè si w renmen l, epi yo montre w konsistans li, epi yo endike w kisa, kijan pou itilize l, men kijan, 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 kijan pou fè li, epi yo montre w tou, epi yo di w men ki tip cheve li ye, li se li A, li B, li C, sa vle di yo tou endike w, tou montre w men tout sa li. Tou di w, tou ba w yon ide de kisa l ye, sa y ap ba ou a. E yo tou montre w tou, men pwodui sa avèk cheve w, se 50 kòb avèk 2 gouden. Pou mwen menm, si m te ou menm, mwen t ap achte l. Bon, finalman, m vin pa ka fè tèt di ankò. Paske si m te koute medam yo, m pa t ap gen pèt cheve sa. E m deja pa gen anpil deja, pou m vin ap pèdi tout sa ankò. E sa ki pi difisil la, se ke si cheve a se soti l soti tou long, li p ap fè chit nan tèt ou, pa vre? Men lè l ap kase ti bout, ti bout, ti bout la, se bagay ki pi dwòl pou cheve. Ebyen, medam, mwen peye konsekans la. Men konsèy mwen pou nou, e pa gade sou kantite lajan w genyen an. Si w pa ka pran l jodi, espere demen si Dye ve. Men toutan swiv konsèy medam yo, nou wè. Sa Ayiti nou ta ka rele demachè yo, moun k ap vann yo. Lè yo endike w, yo di w tèl bagay ak tèl bagay, se pou tèl bagay, mwen konseye w, ou mèt achte l. Ou mèt achte l. Petèt ou ka gen pwodui pa w espesyal, ou kon w ap sèvi depi byen lontan ki pa janm fè w anyen, wi, ou pa pral pran pawòl pa medam yo non paske ou gentan gen yon pwodui w ap sèvi ki deja bon pou ou. Men nan faz ke ou vin achte yon pwodui kote ke ou fèk kòmanse itilize l, piske ou te jwenn rezilta ladan l, ou ale yon premye fwa yo di w non. Ou ale yon dezyèm fwa yo di w non. Ou wè se li pou pran, pa janm eseye fè sa. Pou m klotire avèk sa m ap di a, ebyen se te konsèy sa m te gen pou nou. Swiv sa medam yo di ap bon pou ou. Lè yo di w non, tèl pwodui p ap bon pou ou, li p ap fè w byen, ou mèt anpil, bon m p ap di w a 90 pousan, men a 80 pousan ou mèt fè yo konfyans. Paske yo enstwi yo pou sa. Se sa ki rele peyi. Kisa l ye? Peyi k ap fè peyi. Poukisa sa fèt konsa? Lakay nou, bagay la te mèt soti kote l soti, san okenn kontwòl de kalite yo voye l ba ou. Paske pa gen pyès moun ki pral voye je sou sa pou yo wè èske pwodui sa li itilizab ou non. Enben, peyi k rele peyi a li menm, yo aprann moun yo. E yo genyen ministè, ministè de la sante ki trè ap nan domèn sa. Tout pwodui, anvan pwodui a li menm antre sou mache a pou l al vann, pwodui a teste pa des experts ki la pou sa, pou kontwole sante kò w, po w, anndan w, tèt ou, cheve w, tout sa w ap konsome. Yo genyen de kontwòl de kalite. Se pa lakay nou kòmsi vwazen an nèk ale la yon bon jou, yon moun gon moso tè l nèk rale tomat li mete tomat nan tè epi l al li nèk achte, kòman yo rele bagay la ankò, ensektisid li plen l epi l leve l li pote l ba w vin manje l an Ayiti pou touye w lantman. Ebyen, lòt peyi gen kontwòl yo pa konsa. Medam, nou lwen wi, nou lwen, lwen, lwen pou nou gen peyi. Nou lwen, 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 lwen. Fò n ta kouri lwen anpil pou n al chèche peyi, pou nou ta pou n ta al wè kòman moun ap viv, kòman peyi fonksyone, pou nou ta fè peyi. Ebyen, se sa m te vle vin di nou. Alò, se pa sou sa m te vle vini non. M soti sou konsèy ke m te pote pou nou atravè cheve m, atravè eksperyans mwen avèk pwodui sa. E tonbe sou dosye sa tou. Pou m demontre nou peyi ki t ap fè peyi, moun ki te di yo vle gen peyi, yo te mete tèt yo pou yo fè peyi. Yo gen kontwòl tout bagay. Yo antre nan tout ti detay pou kontwole sante kèlkeswa sa moun ki nan peyi a ap konsome. Enben lakay nou se diferan. Mezanmi, e jan w wè m di nou an, swiv konsèy medam yo, Pa fè tèt di, konsa pou nou pa pase pou menm sitiyasyon ansanm avèk mwen. Jodi a m sot lave cheve yo, se premye itilizasyon m, alò se pa premye non, e premye fwa m te kòmanse itilize pwodui nouvo sa ke m ap itilize la, e mwen pa te lave cheve a sur place, se yon cheve ki te gentan lave nan yè, epi se nan se nan demen m te vin fè l o sèk, jodi a menm m lave yo, m kondisyone yo, E m fè tout bagay searching yo. Nan lòd e la disiplin. Kounye la aktyèlman la, yo, m kapab di yo demi seche la, m wè yo byen woule. Gade pou. Byen defini. M pap ban nou manti, mwen renmen l, mwen renmen rezilta a. Mwen renmen epi sa m te renmen ankò lè m fin lave cheve yo, cheve yo bèl epi lè w manyen cheve a gade ou santi yon bagay toutafè espesyal. Ou gade Anfen, epi odè k ap degaje nan cheve a, li bon! Yon odè suav ki pa, paske mwen menm m pa itilize pafen, m pa ka itilize pafen ki gen odè fò, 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 tout bagay mwen fò li suav. Ebyen, li gen yon odè trè bon. Mwen vrèman, vrèman apresye rezilta ke mwen jwenn ladan l. Nou wè yo? M ap rale cheve a. E wi, yo gentan prèske seche la. M sot ba yo yon ti seche avèk van frèt. M van demi tyèd, pase li bonè, m pa vle mete gwo, gwo chalè nan tèt mwen ki pa fè m byen tou, pase depi w tande m pa seche chwa nan tèt mwen aprè m vin, m vin souf, souf la tèt fè mal, ki vin fè la m oblije itilize yon van ki demi tyèd sèlman pou m retire gwo fòs e pwodui a ladan yo pou ka fè Ay pou l ka ede yo seche pi rapid. Ou wè yo gentan byen lejè la. Distans pou aswè a. Distans pou aswè a. Y ap gentan fin fin seche nèt. Ok medam, mezanmi, se sa li ye. Ou wè cheve yo, men yo kase anpil jan w wè m di nou, yo kase anpil nan enkredil mwen, nan tèt di m. E m pèdi anpil cheve. Chak jou m pase peny nan cheve m, se yon pakèt cheve k ap soti tonbe. E soti tonbe, si l te soti tou long li pa t ap yon pwoblèm, men yo koupe bout, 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 bout. M ap lave cheve a chak lè m pase bwòs la pou m retire cheve a, pou m fè pwodui a antre nan cheve a. Epi se konsa ou wè cheve yo ap soti bout, bout, bout nan men. Bon, sa vrèman, se vrèman regretan, men e m kapab di tou, Se tèt di mwen. Bon, m prale pran pwodui, e pwodui nouvo m nan montre nou. E sesi, m ap tou kanpe videyo a la. Deja mwen di nou babay. E yon bon apremidi avèk Jezi. Bon dimanch. A la pwochèn pou yon nouvèl videyo. Sèlman m ap prezante nou pwodui a epi m ap tou, m tou di nou babay, m ap tou voye fèmen videyo a. A la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Mwah! Men antik, sa mwen te konn itilize. M pase dè tan m ap itilize pwodui sa. M vin al fè maryaj li avèk jèl, lòt jèl la, epi ki vin kraze m nan. Bon, de la etan, koz ke cheve ap kase, e, alò, sa pa fin konplè non, lòt pati ki te fini yo, m te gentan jete yo. Sa se tretman an. Sa li menm se maskara. Men, se li menm m te konn itilize. Lòt pati, apalè de chanpou a te gentan fini. E, bon, m di m pa konn, m pral konnen. Èske se pwodui a ki te bay pwoblèm finalman lè m vin konprann di pou depi m ap itilize pwodui sa, m pa janm te konn gen okenn pwoblèm. E pa kounyela pou m ta vin gen pwoblèm ansanm avèk li, m vin konprann ke se pa pwodui a. Alò, se jan w wè m di nou la, sa se a, e rès yo ki rete, rès pati yo chanpou, paske chanpou a se, m itilize l plis, li toujou fini anvan. Maskara sèlman ki gen ti kal, tretman ki gen ti kal, e jan pas, rès yo deja elimine. Kounyela menm pwodui ke yo endike m nan, li menm se sa. Se avèk sa mwen ye kounyela. Li pa yon pwodui chè, men m pa rayi l. Ok, e li menm avèk li m sot lave cheve a la. Nou wè jan yo byen woule. Men se pwodui sa. Sa se chanpou a. M pa konn si l ap parèt nan kamera. Sa se chanpou. Sa se kondisyonè la. Apre sa, pou m defini cheve a li menm, se avèk sa yo. Sa li menm, se Dabel. Non, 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 mèt pwodui a menm, se mak Dabel. Hair Love. Hair Love. Sa se krèm nan. Sa se jelatin nan. Jèl. Li vrèman likid. Klè, klè, klè. Men li trè bon. Trè, trè bon. Se li menm ki defini cheve a konsa. Oh my hair power. Bon, travay la fèt. Pa vre? Travay la fèt, mezanmi. Anfen, se te tou sa. Nouvo pwodui m yo se sa. Malgre m poko fin pran gam nan nèt. E, men se yo menm sa. Men, m chanje. M soti nan ansyen an. Kounye a se nan sa m ye kounye a. M ap swiv pou m wè. Sa se, m kapab di w bon, m kapab di vrè itilizasyon an, se jodi a l kòmanse. M itilize deja wi, jan m di nou an. Cheve a pa t lave sou plas pou m te swiv pa swa pa sou sa m te fè yo. E, men mwen kòmanse. M ap swiv. E, m ap la pou m pote rezilta yo pou nou. Pa bliye, si w renmen videyo a, pataje l avèk yon zanmi w, envite yon lòt zanmi w vin asiste nou, si w potko abòne, abòne. Konsa, chak fwa m poze yon ti videyo, ou kapab gen notifikasyon pa w la, e pou w kapab asiste nou a chak fwa nou lage yon videyo. Mèsi anpil, nou renmen w anpil, anpil, ou se zanmi nou, nou se zanmi w tou, pa bliye sa. E ankouraje nou pou nou kapab kontinye avèk travay ke nou ap fè a. Babay, bon dimanch, rete avèk Jezi.